Shalom tout moun, kòman nou ye? Mwen espere ke nou byen avèk Jezi, mwen espere ke tout bagay ale byen. Donk nou konnen deja se minis JW Samuel Louis Juste. Donk jodi a mwen santi nesesite pou m bay yon konsèy avèk yon moun, m pa konnen, avèk yon moun kèlkonk, yon moun kèlkonk. Donk mwen santi nesesite a. Ou konn sa k pase? Dan lavi, asime responsabilite. Dan lavi, ou bezwen gen de idantite, yon idantite timoun, yon idantite granmoun. Idantite timoun nan se pou pran konsèy, idantite timoun nan se pou yo ka oryante w, kanalize w, etsetera. Men idantite granmoun nan se pou w ka pran desizyon pou tèt ou. Donk, an kèlke sòt, ou sipoze yon timoun granmoun. Kisa m vle di pa la? Timoun de pa obeyisans, men granmoun de pa responsabilite. Li pa sèlman gen rapò a levanjil, men li gen rapò avèk lavi. Poukisa mwen di w ou sipoze granmoun pou w ka pran de desizyon? Paske destine w depann de ou. Ou sipoze pran responsabilite tèt ou. Responsabilite tèt ou, demen si Dye ve l ap pèmèt ou fyè. L ap pèmèt ou fyè, kit ou ta reyisi, kit ou ta fè echèk. Men, menm echèk ou pral fè a, se ou menm ki pral detèmine èske l se yon echèk oubyen yon leson. Paske lè ou pran yon echèk pa rapò a yon desizyon ke w pran pèsonèlman, ou pli fasil pou asime responsablite w pou di wi, sa se mwen ki te fè wout sa, sa se mwen ki te pran desizyon sa, mwen echwe la, m ap fè tout sa k depann de mwen pou m pa anprente menm chemen sa ankò. Men lè se moun ki te pran desizyon nan plas ou, w ap bay moun pote fado pou ou. Poukisa ke mwen di w sa jodi a? Se paske m pa vle bay pèsòn pote fado pou ou. Pa bay pèsòn pote fado. Asime responsabilite w paske demen w, li depann de desizyon w pran jodi a. Pa kite moun deside nan plas ou paske si w kite moun deside nan plas ou, se ou menm k ap deside sou destine w. Pa kite moun deside sou destine w. Donk, se te sa m te envite w jodi a. Ke Bondye beni w. Shalom, shalom.